Moi, en tant qu'évangéliste, Moi, en tant qu'évangéliste, je promets je promets de rester fidèle, de rester fidèle, de rester fidèle de rester fidèle à mon ministère, à mon ministère. Hello everyone, this is your brother Ralph, by the grace of God, Evangelist Ralph. Wi, se frè w Rolf, par la grâce de Dieu, Evangelist Rolf. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou e videyo sa se yon videyo seremoni. E seremoni sa se nan okazyon kote legliz Kwazad Crusade of Bellerica t ap selebre 2 ane egzistans yo ki te dat 14 desanm 2025 lan ki pase la. E nan moman sa, jan w ap gade la, nou ka wè Pastè Enson trè chèlbè. You know what, ban m di w yon pawòl. Wè Pastè Enson se yon pastè ke mwen aprann pou mwen renmen nan fason li, nan imilite li, e nan bra ouvè ke li genyen, kote ke nou pa gen twò lontan depi n ap mache nan legliz sa, e li fè nou santi ke nou te la depi dèzane. Pastè Enson, Bondye beni w. Ok, wi, se moman seremoni sa kote y ap selebre 2 ane anivèsè yo, yo te itilize okazyon sa pou yo te fè, pou yo te onksyone, pou yo te elaji ministè yo avèk de dyak e de evanjelis. Men pou nou menm ki evanjelis, nou menm ki konnen m deja, se pa yon, se yon reentegrasyon nan ministè evanjelizasyon atravè legliz Kwazad. Evanjelis. Nou te òdone deja, men yo entegre nou kounye a la atravè legliz yo pou nou ka sèvi yo e pou nou ka tounen yon zouti pou yo. N ap kite w gade kòman sa te pase. Nan kòmansman, ou ka wè Pastè Enson ap di pwofesi ke kèk moun di yo, te di yo de legliz la e kòman yo dwe konpòte yo. Ann tande ansanm. Mes frères et sœurs, nou di Bondye mèsi. Pwogram nou anpil, men nou ap kouri ansanm avèk li. E se yon privilèj pou nou jodi a. E pandan tout tan ke 2 zan nou t ap fè ministè, e isi nan Bellerica, nou t ap fonksyone tankou yon Moyiz. E nou fè tout bagay. Pastè Steve, pandan l ap monte, l ap rejwenn mwen. E d'autres moun ke Bondye voye nan wout la ansanm avèk nou. M sonje gon yon lè nou t ap priye la, gon pastè ki te vin preche, li di nou konsa ke, m pa konn si w raple w sa Steve, li di avan moun rive nan legliz sa, yo kite anpil lòt legliz yo te ka ale. Èske n sonje sa? N ap avanse paske nou pa vle kenbe videyo sa twò long, n ap fè videyo sa trè kout afen ke pou ou menm pou ka gade tout nan kòmansman avèk nan fen an. Sa n ap fè, n ap ba w yon ti highlight kòman sa te pase. E si w ta renmen gade tout videyo sa, n ap mete link videyo sa nan deskripsyon an kote ke w ka jwenn li pou gade. E kounya la yo rele nou pou nou monte anlè a. Pandan n ap mande yo pase pou nou, m ta renmen ke nou panse yon ti moman. Kote ke Pastor Steve pral fè nou repete de ve, kondisyon legliz la e pèsonèlman kote ke pou nou obeyi la parole de Dieu e dezyèmman pou nou sèvi legliz la san repwòch. E nou, kòm kretyen, ou deja konnen sa se pa menm, yo pa t menm bezwen di w sa nan òdonasyon, kòm on kretyen ou sipoze viv lavi w pwòp. Nou konnen feblès egziste, men konsa tou, si pou w vle pou on sèvitè, pou w vle on lidè, se rekòmandasyon an, se egzakteman sa l ap fè nou fè la. M ap avanse kote ke l rive sou mwen, kote l ap fè m repete de mo espesyalman avèk evanjelis. An nou tande ansanm. Moi, en tant qu'évangéliste, Moi, en tant qu'évangéliste, je promets je promets de rester fidèle, de rester fidèle, De rester fidèle. Wi, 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 sa se te à mon ministère. Vrèman, vrèman bèl. Men m pral rive nan pati ki te fè made my day, ki te fè m pi kontan. N ap mande a madanm Ralph, frè Ralph, pou l vini, madan frè Olson, pastè Holden, Olvens. Olvens, pou li vini la akonpaye yo nan angajman sa a. Paske sa te fèt an prive pou mwen, premye fwa sa ta fèt, e kounye a l ap fèt an piblik, men sa k pi fè m kontan, se ke l ap fèt an piblik avèk my better half. You know, if you know me, that's an area that we need prayer the most. And guess, let me tell you, God is working mightily. M pa bezwen w kwè m, men mwen di w sa. Bondye ap travay avèk yon fòs, avèk yon pwisans pou geri, pou restore area sa kote ke madanm mwen kanpe avè m. E pastè Hanson te raple pastè Steve pou l di, e fè madanm yo, fè mari yo, fè moun ki reprezante yon sòlda pou yo vin kanpe avè yo. E madanm mwen, jan w ka wè, bèl bebe m pral bò kote m la. Wi, sa se te yon trè gran temwayaj e Bondye fè gras. Let me tell you something. God's time is the best time. Tan Bondye se tan ki pi bon. Se pa tan ke mwen vle, se pa tan ke ou vle, men se tan li. Paske pa bliye nan fen an, glwa se pou Bondye li dwe ye no matter what. Sa vle di pa kraze kò w, ok? E don't try to enjoy God's glory. It is God. Let God receive his glory. Ebyen sa se sa, sa se ve pa m. M pa bezwen resevwa okenn glwa ke sèl Bondye merite, se pou Bondye li ye. Wi, kounye a pral priye pou nou. N ap pase kote yo pral montre y ap priye pou nou. Men gen yon sèvitè la, m kwè se frè pastè Nixon Rebecca ki sèvitè sa vin priye pou nou. E sa ki te fè m plezi an, kote ke nou bezwen priyè the most, paske n ap fè step, se nan kote inyon pou sèvi kòm koup nan ministè sa, sèvitè a te touche sa, e mwen di w, sèl sa m t ap di, let it be done, let it be done, pandan ke nou kwè, e nou wè, nou gen evidans ke Bondye ap travay, e nou fè Bondye plis konfyans pou travay sa. You know, e that was a good time. That was a wonderful, wonderful moment. Sa te yon trè bèl, trè bèl, trè bèl seremoni kote ke nou ofisyèlman reyentegre kòm evanjelis atravè Kwazad Crusade Evanjelik, Kwazad Crusade of Bellerica. You know, videyo a 29 minit long. Si w ta renmen gade tout lòt pawòl ki te di yo, ou ka al gade l ou menm. E nan fen an, pastè, non, oh, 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 non. Kounye a la, pastè Henson ap pran yon ti tan pou li. Pastè Henson nan moman an la ap pran yon ti tan pou li reyasire nou, non sèlman reyasire nou, pou li ba nou sipò l avèk de mo espesyal. I love you, I love you, I love you so much, brother. This is awesome. Alelouya. Anpil fwa mizik sou latè pral fini. Nan syèl la pral gen mizik. Adorasyon prale san rete. Men gon bagay ki enpòtan sou tè sa. Se mesaj de la repentance ki pral fè m adore anlè a. Jodi a, Bondye rele m kòm pastè pou m preche mesaj, pou m preche mesaj sa a. Li pa diferan avè w. Pou preche mesaj de la repentance, kèlkeswa sa l ye a. Bay evanjelis Rolf yon pi gwo aplodisman. Yon pi gwo aplodisman. Ba li di, se yon frè, yon zanmi. Alelouya. Alelouya. God is good, my brother. God is good. E n ap remèt avèk pastè Skaïna ki pral pataje. Ah wi, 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 prese lamen, bay lamen, bay lamen avèk evanjelis yo, avèk dyak yo, pastè Skaïna, m ap remèt ou sa. Fòk nou note nan folder sa, li gen travay ladann pou nou li. Amen. Certificate of ordination presented to Evangelist Wolf, Présumé. Having been chosen of good report, full of the Holy Spirit and of the wisdom, and capable of using the office well, was publicly ordained and set apart for the work of an evangelist, with prayer and laying of hands by ministers and upon recommendation of the Gospel Crusade Church of Bellerica. Presented. E ankò, pastè Skaïna ki ba nou de mo, fè nou konnen ke travay la gen chay ladan li, li ranfòse nou, li ba nou kouraj pou nou ka pote la. You know, it is not my work, it's the Lord's work. I need your prayer. I need your prayer. I need your grace. I need your patience so that God can work through us. You know, I pray that what God wants to do, what God wants to be done, ke sa Bondye fè, sa l vle fè nan sezon sa, ke l fèt nan tan pa l, nan sezon pa l, e a lè pa l. Paske nou menm, we are His. So nou vle rete anba men l, paske nou apatyen avè l, ke volonte l fèt nan lavi nou, ke li itilize nou fason ke li vle. E nou menm, nou dispoze. We are willing. We are ready. Send us. This is good. That was a good, that was a wonderful. M pa kache di w, mwen pran proud in that little ceremony. I appreciate it. I love it. And m pa t ka ret tann pou m te pataje avè w. Si m di w konbyen fwa m eseye fè videyo sa, l ap pede gate, ou p ap kwè mwen. Nou ap rive fini avè l, fè li, nou vle pataje l avè w. Fè n konnen, di n sa w panse, di n sa w te renmen, sa w pa t renmen, epi tou pou nou ka fè miyò. Until next time, that was your brother, Ralph, Evangelist Ralph, by the grace of God. Bye bye.